because m pa t panse, e ou k fè m panse avèk sa vrèman vre. Oh, tout reyalite yo, reyalite yo. Reyalite, m pa t panse avèk bil, paske se youn nan rezon m pa t al lekòl lè m te fèk antre isi. Menm nan kou anglè m pa t ale. Se youn nan rezon k fè m pa t ale nan bagay sa, paske m pa t gen moun ki te pou ede m isi, lè m te fèk antre Amerika. So, kounye a, m vin ap panse, kounye a m vin Oh, ou bay vag? Si m al lekòl, non, m pa bay vag. M vin ap di, si m al lekòl kounye a, like, tankou se bil mwen vrèman vre ki pral fè peye, vrèman vre. Yeah, paske moun nan di lekòl, men l pa di l ap reponn a bezwen bil ou. Non, m pa t ap dakò tou moun reponn a bil. E branch w ap renmen yo, se bagay ki mande konsantrasyon. Ou p ap menm gen tan pou rezo. M fenk parèt esplike m. Voye yon lyen cheri, n ap esplike w. Voye yon lyen. Medsin nan pou l pran online la. Oh mon Dieu, bénis mes pensées, mes travaux. Ah bon. Look at the camera's looking at me. Now I Drapeau, po, mon joli petit drapeau. Petit drapeau, c'est Dessalines qui l'a cousu. Mon joli petit drapeau. Mon C'est drapeau. Cathy qui l'a créé. Mon joli petit drapeau. C'est Cabral Lamort qui l'a donné la couleur. Tandi Kiki. Moun yo ki di konsa m ka al travay, m pa gen anyen, m pa gen anyen m al travay, m pa gen anyen legal al travay, piti. Li pa gen kat de travay, kòman l pral fè al travay? E sa, yo genlè konnen m genyen. Men kwè nan moman, paske ta. E sa k fè y ap pede joure m nan, yo genlè konnen m genyen. M gon moun mwen ki pase Mexique, yo fon li, yo di yo renouvle kat de travay yo, manti oubyen? E pa nan tout state? Sa l di? Gen lòt pwosesis ou ka fè pou renouvle kat de travay yo. Hein? Genlè e Besim ki pi entèlijan nan tout moun sa yo. Epi y ap joure li, rayi yo rayi l wi. Oh, Kiki ou pa t fil azil? Bestou, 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 bon l jwenn yon moun k ap ede l, mwen jiska prezan m pa gen, Oh, e Besim ki fè efò l an premye wi, kòman moun ede l la? Ebyen, ok, menm lè l fè efò l an premye, li jwenn yon moun ki fè swivi avèk li. Jiska prezan m poko jwenn, m pa jwenn okenn moun ki fè swivi avè m non. Ebyen, Kiki, I don't know, w ap renmen avèk yon moun ki ka ede w, menm nan mond masisi a tou fò w ka jwenn yon moun ki k ap ede w menm jan mari Bestie. Wi, tout moun sipoze gon mari menm jan mari m nan. Yeah, men premye pa se ou k pou fè l. Paske detèminasyon e nan ou pou l ye. Mari Bestie m te ka ap fòse l fè sa l la, l te gen dwa wè l di non m p ap fè l. Men Bestie men nan sa kreye, e kòmsi espri de kreye a se nan Bestie m li ye. Ale wi. Bestie, e pa mari m ki fòse m fè an, e konsa m ye. Exactement, li tou natirèl. Menm jan avè m, e kòm m te rive yon moman nan Sendomeng, m tèlman konn ap fè fritay, m al frape pòt Dominiken yo pou m ofri yo fritay. Sa e nan mwen li ye, lè m te rete Las Américas. M ap frape pòt tout moun, m ap ofri pla fritay 150 peso, 120 peso, wi. Yeah, paske e nan ou sa ye. Yeah. Nou pa wè anyen, n ap gade dra sèlman. I know, I know. M jis ap make sure m ba ou yon bagay pou pa parèt. Paske biznis se pa, yo pa pral fòse w fè biznis. Se ou k pou konnen pou fè biznis. E fò l nan ou tou pou reyisi ladan. Ban m make sure m fè yon screenshot pito. Oh. Oh. Sa l ap montre la, branch prèl ou avèk branch trip ou. Li pa enposib, pitit. Lè m fin lave koko manjèl, m ap ba w bwè dlo a. Li geri 101 maladi dlo koko m. Besti ap prepare òdè. Yè Besti tèlman vann zòrèy kochon a vyann kochon. Jodi a la, l ap voye òdè piman ale. Mèsi a tout moun ki te vin sipòte. Yes. Men Kiki men zo bouda w ap parèt nan ekran wi. Mezanmi men kote w ap souse zozo mezanmi. Ou wè depi kilè? Ban m desann live la pou yo pa bloke m. Èske ou wè depi kilè? Zo bouda l ki parèt. E pa vre pitit. Èske ou wè depi kilè m fin? 28 out. Yes, 2024. Yo ki sa? Non, donk sa vle di, e pa kounye a m bay fil bagay sa pitit. Yo pa janm apwouve, yo pa janm fè anyen. I don't know. Bon men Kiki ou genlè masisi ou pa gen chans. Sa w te bay fil la? Azil? Kat travay la avèk TPS lan. M te bay renouvle l. Oh, ou te gentan gen TPS yon premye fwa? Aha. Men yo pa renouvle pou tout moun. Yo pa bay, depi poutèt akoz mesye sa pitit ki sou pouvwa a, wè l make, wè li make still, status in process. Bagay yo anpil wi. Donk sa vle di, sa vle di 9, Men yo pa renouvle TPS yo. Ya, sa vle di y aksepte li, y aksepte li, but yo poko janm fè anyen pitit. Sa vle di ou ilegal menm jan avè m wi. Yo renouvle TPS yo? Kòman fè yo pa renouvle pa Kiki a? Poukisa konvèsasyon sa Kiki si w konn se bagay sa yo pa alamòd kounya? Yeah. Sa w di bebe? Why different conversation? What conversation? Stop talking la. Because it is not necessary for the moment. The conversation. My English is so great. Oh my God. Nou pa lè moun a santi nou. Yo bay talè, wi, kontan. Yo bay ekstansyon. Ekstansyon sa e pou 2 zan, pou 3 zan yo bay li. E fou moun ya fò fou anba live la plis. Genlè avèk zòrèy nou tande, oubyen a mouda nou tande. Yo, Best ou pa vann spot check ankò, youn m ap bwè la li tèlman gou. Wi m gen wi. Tika. Sa w ap fè la? Li tèlman gou. Ah, la. Lè n ap di dat nou te di l pou l al Canada, lè l rive Canada, ki sa nou toujou wè desizyon k pi bon pou mwen. Tann sou moun bòy sa. E sa k fè nou te vle m al Meksik ranmase tout ti kòb mwen an pou m pot tèt mwen Meksik ba yo manje lajan m nan wi. Kounye a jounen jodi a la, m t ap rive Meksik la, m t ap fou nan lari a, m t ap chèch tankou tako nou t ap di o gad eta Geralda. E moun nan k konn best desizyon pou l pran pou tèt li tande. Ok, se moun nan ki konn pi bon desizyon pou l pran pou tèt li. Si m koute nou la, m al Meksik vre, m al depanse 5000 dola. E pou follow m ankò, m tande depi Kiki bezwen, depi Kiki bezwen, bezwen yo ba l kòb li vin ak koze sa, ou konnen ou p ap janm travay vre. Sa l ap radote konsa, ou konn sa moun t ap pale, djòl santi, a moun a fon, ou konn sa moun t ap pale, ban m bloke w anba live la, gyèt manman w. Ba li, ba li, ba li, ba li. Ba li. Ou konn sa moun t ap pale. W ap sal imaj mwen. Besti kilè n ap fè marinad lan? Ki jou w vle besti? Fò n fè l nan semèn nan, fò n fè lasòs wi. Marinad a sòs n ap fè. Yes, fò n fè l avèk sòs. Paske moun yo bay tach marinad sa fò m retire l sou do. W ap wè lè m resi fè l byen, w ap wè yo p ap poste l menm jan. M pare pou nou tou. M te di w sa besti. Marinad sezon 2 soon. Mezanmi piga moun yo gen atant de mwen non. Piga moun yo al gen atant de mwen nan marinad la. Epi, Bondye, sa k genyen ki ou kòmanse ap ri a? Yo di ou k te pi trèt nan live lan wi, yo di fò m pridan avè w wi. Yo di w bonjou fè figi w nan marinad la, e fò m pridan avè w. De marinad la w ap pale. Ou fache avè m. Marinad sezon 2 soon. Sa k gen la? Mèsi pou òde a cheri. Jelanda mèsi baby. Jenny m pa fache non. Mèsi moun k ap pase nan charyo besti yo. Mèsi, mèsi. Oh m pa wè Kiki pral fè ragou. E vre? Mwen mon tounen zòrèy. Ou menm sèl ou k ap viv Kiki. Mwen m pa t ap konseye w fè bagay manje non. Se jis yon konsèy. Zòrèy kochon. Non, m ap gen moun avè m. Besti. Ah, on tounen zòrèy kochon? Tounen zòrèy kochon epi bouyon. Oh my God, on tounen pig, non, Korea de pig. Kòman yo di zòrèy an anglè? M pral Ohio pork. Non, an anglè besti. Ears. Zòrèy wi. Pork se kochon. Ears. Is pig. Tounen is pig. Ears. No. Hein? Ears. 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 Oh, sa se E A, ears. Sa se pronounce ears. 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 Oh, yeah. Oh, aksan anglè m toujou la. M te nan kou anglè, pandan m di sa m ap di nou sa. M te nan kou anglè, wi. M pral fè yon toune ears. Ears pig. Yeah. Ears pig. In every state. Di ti vit la, m pa ka di tout bagay long sa l ap di a lòt bò a la. M pa rive jis la. Ear tour. Nou prale nan tout state nèt besti. Nou pral fè yon toune zòrèy kochon bouyon. M pral nan state kot Kiki ye a. M prale nan Pennsylvania. M pral fè yon toune. Thank you. Moun k ap mande ki motif live sa, ki motif lavi w? Pou sa w reveye maten an, ou pa tou mouri. Oh, vil Philadelphia? E vre, moun ap fè live yo, oh ki motif live sa? Ki motif lavi w? Gwo jodi lendi a. Gwo jodi lendi a. Besti nan biznis li, Kiki nan live li, moun ki renmen l ap voye kado pou li. Mwen menm, e bay pwomosyon m ap jere la. Talè la m pral fè yon live pwomosyon pou m kapab pwomote tout moun mwen yo. W atake move lè. Genlè w antere Yo atake mwen move lè. E lè n ap briye a, yo chwazi atake nou. E nou menm nou pa p okipe yo. Nou pa bay ti poulèt limyè. Nou pa bay gwo kodenn limyè. Ok chérie. Spesyal pwomosyon 300 dola. Mèsi a tout moun k ap sipòte guys. Mèsi guys. Thank you. Vin nou jweze. Mezanmi wè li. Aye di si m al fè toune zòrèy kochon a toune bouyon an, m ap vann trip, m ap vann 100. Vin ki bò sa e Julie? Trip kochon. Hein? Kòman sa sa? Nou dwe jwe. Philadelphia. M pral vann trip kochon, m pral vann marinad, m pral fè toune marinad, machann Oh, kòman w ap vann trip kochon an? W ap vann tèt kochon an tou? M ap vann trip kochon, tèt kochon, anndan kochon, 100 kochon, tout bagay kochon nèt. Oh mon Dieu, besti, ou pa kite anyen nan kochon an. Non, tout kochon antye nèt. Tout kochon an nèt, tout longè. Tout longè. Oh mon Dieu. Men kochon, men kochon. Ele mande m kriye kochon. Oh mon Dieu. Wi, an. Enben besti, nan restoran pou desann wi, fò gen akò avèk restoran moun yo wi. Fò chèche akò a tout restoran ayisyen sa yo. Yeah, moun ki gen restoran an, epi yo kontakte mwen. You know? E pa moun yo pou kontakte w non, besti, ou pou al kontakte moun yo. Paske m pa konn kiyès ki gen avèk kiyès ki pa gen, besti. Mèsi pou òdè an cheri. Thank you so much. Guys, klike pou nou sipòte, pou nou pran vanyan chalè. Vanyan chalè is the best. Yes, in the world. Pou nou moutre w men sa Bondye ka fè. Mèsi cheri Sand, mèsi pou òdè an. Mèsi moun k ap òdè nan charyo besti m nan. Lè Jezi ap reyaji, se reyaji, reyaji an. Ann sipòte m timoun, sipòte machann fritay la, machann griyo kochon an. Oh, kounye w konvèti, dakò. Wi besti. Kiki ret la. Kiki, e kwa w pral fè ragou, Kiki? El mèsi cheri, thank you my love. M ap kòmanse avèk ragou an lè mwen jwenn. E sa w chwazi pou fè menm? Ragou a. Non, se, m ap fè toune an. Like, m ap kòmanse avè l lè m jwenn moun, like, My love, mèsi pou order an. Kiki fò popilè nan fè manje avan w al fè toune a. Kiki ou pa ka al fè toune si w pa popilè, si w pa fè non nan manje a. Ou poko fè non nan manje a, Kiki. Toune a ka tounen w tounen wi. Ou ka tounen, ou tounen, ou tounen, ou vire, ou vire tèt ou tonbe, ou Zasha pa gen anyen m fè, Zasha pa gen anyen m ap fè kòm biznis nan moman la pou l pa pran non. I know, men, meni, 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 w ap bat menm si w pale anglè, men w ap fòse m pale anglè. You try, Merci, on mwa, 2 mwa, you try, kounye a la moun yo gentan konn gou a, epi plizyè moun pral wè bote sa w ap fè a, yo pral mande, kilè w ap vin nan tèl state, kilè, se moun yo pou mande l. Se pa ou k pral just deside konsa w pral di w ap fè toune. Si se kòmsa, se deja. Se deja. Li try, sa kote m pral try li, kote m pral try li. You, your house, in your house. Fò gon nonb de kliyan menm jan avè m. Klalo, Kesi. Pa vin di m fè konfiti, mwen nan myann, lè m fè konfiti e nou konn achte yo. Sa vle di ou di w ap gen moun ansanm avè w, ragou kisa w ap fè? Ragou kochon oubyen ragou bèf oubyen anndan trip kochon? Merci chérie pou order a. Oubyen trip kabrit. Sa pral depan, gen de jou m gen dwa fè kochon, m gen dwa fè kabrit, m gen dwa fè. Leblanc, merci pou order an chérie. Gen de jou Mèsi, gen dwa fè baby. kochon, gen dwa fè bèf. Asizen Menm labyè renmen w fè bagay. An? Bestie? Bestie. Ou la? Yes, I'm here. M granmoun nan tout kò m pitit. Si m pa t ap fè l cheri, m pa t ap janm poste flyer sou TikTok m la. Oh, ou gentan poze flyer toune Enben a? flyer m wè a wi Bestie ki fè m poze l Le kesyon konbyen l prale toune ap kòmanse? M pa met dat paske m poko jwenn moun ki pou like tankou ok. Paske mwen moun m te a Silvio m ta prale, Silvio pral nan Chuck. Ou oblije ale avèk yon lòt masisi? Mwen k pral fèl pou kont m like tankou mwen k pral fè tout bagay sa yo pou m pa gon pou m pa gon. Wap pran 2 moun ki pou travay, wap pran yon fi yon gason. Ebyen sa m di w, yeah e sa m vle di w wi. E nan chak state m ap pase m oblije pran yon moun la nan tout nan state sa yo? Non moun nan ap akonpanye w e moun nan k ap fè manje a pou e ou k ap fè manje a. Like m pa genyen l, m pa genyen, mwen k ap fè m pap kite pou m bay moun fè manje pou mwen menm. Men Kiki banm banm bon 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 kisa m ta di la. Pa kite moun fè anyen pou mwen. Men mwen menm m tap kòmanse yon biznis ki pi fasil, yon bagay ki pa ka gate an premye. Sa ka gate a wi. Bon moun pa gate e biznis pa ta gate wi. Bat mwen anvi bay konsèy la. E sèlman dyòl mwen cho wi. Men si wap pa bay konsèy wap bay konsèy why? Banm sòti, banm pati. Like, m just vle, ou konnen nan mitan nou la, menm jan talè al ta pale Si Julie, si Julie ap di m, si Julie ap di m pa vin lakay li pou m fè li, Julie di sa? Oh non, ou ka vin fè. Oh, wap vin fè lakay bestie a tou? Premye toune a lakay Julie m tap fè li, bon m pap vin ankò. Oh se premye a se lakay. Men ou pat gentan avèti l sa e just ou di l lakay. Oh, m pat gentan avèti l sa. Grann ou pede, oh, ou pat di m premye toune ou tap fè l. Ou just rele l ou di ou pral fè ragou, men ou pat di l konsa ou pral fè toune lakay li. Julie ouvè bouch ou di sa tout bon vre ou menm? M pat konnen premye a se lakay mwen. Ou pat konnen premye a lakay ou tap fè l? Oh, li pat konnen. Lè m te nan telefòn avè a Julie sa, e pa, e pa, Bebe ou di menm. Talè banm pale. Tout, apre sa yè ankò, tout yè swa ankò, m pa repete sa ankò yè swa a? E vre, premye a, m pa janm tande. M pap vin ankò, mèt kite li, m pap vin ankò. Oh, m pa gen pwoblèm Kiki, oh oh. Ou dekouraje yon biznis granm maten sa, men li pa gen art de biznis lakay ou. Mwen di m pap vin ankò lakay li, sa m di, m pap vin ankò lakay li. Talè Kiki, oh. Nan biznis ou sipoze e pasyan. Depi kilè moun ta fè Mwen menm, m pa gen pasyans menm pou koko manman m Oh, ou pa gen pasyans pou koko manman w pral fè biznis, epi kòman w pral fè reyisi? Men li wè li, li te di sa vre wi. Thank you Jess. Oh l te di sa, anben m pat konnen si premye a. Li te di èske m ap dakò pou l fè. Ahan, dakò cheri. Kiki epi fò kite pale wi Kiki. M tèlman bagay Diasha, bon m tale wi Diasha, m rele nan telefòn, m di Julie èske w fè ragou? Tande byen wi Diasha. M di Julie èske w fè ragou? Julie di wi l fè ragou. M di oh m pap fè l ankò. Li di kisa l ye la? Kounye a aprè sa li di konsa, li kounye a m di mwen te pral fè l wi pou m te vann bagay sa yo. M di m t ap fè premye tounen an lakay ou. Li di oh non, non sa pa anyen ou mèt vini ou mèt vin fè li, li pa anyen bagay. Anben ok Kiki, anben ok ok. Non mwen menm non, m pap Non, m pa renmen sa Kiki. M al on lokal, m al on lokal. M gen m panse lòt la premye a se kote w ye w t ap fè l anvan. M al on lokal, dayè m pa t janm te gen chans a moun tou cheri. Oh pa fè sa Kiki nous amour. Mwen menm, m janm, sa pako janm rive nan lavi m non mwen menm. Kikwi, ki, woy menm di kwikwi. Kiki we love you. E youn nan rezon, e youn nan rezon ou wè m rete pou kont mwen wi cheri, m pa janm, m pa jis, m pa met nan tèt mwen m gen zanmi ankò non. Kounya la moun anba live yo kap di trèt la la ou gentan pran gaz la la pou sa. M pa pran, m pa pran, m pa janm pran gaz pou poutèt sa moun ap di non. M jis di m pa konsidere. M pa fè vyolans non cheri. Ou pa ka fè biznis pou de premye difikilte ou gentan dekouraje. M jis di m pap fè l lakay Julie ankò. E sa m di. Ou ta fè l, ou pa fè l. M te mande sèvis la. Ou pral chèche w kote w ye. M te panse l te di m wi an. M panse l te di m wi an. Non bebe, pa renmen sa non Kiki. Swa pa met pawòl nan bouch mwen. E met kòk vin kòk. Bestie, ki konsèy ou ta bay Kiki? Kòman m ka ede w? Mèt kòk veye kò baby. Kiki pa fè sa, m pa renmen sa non. Non bagay m tap mande w. Ou konnen m pa gen pwoblèm avè w baby. E youn nan rezon wè m retire tout moun sou wout mwen nèt cheri. Sa w fè? M retire tout moun nèt sou wout mwen. Ou retire moun retire nou sou ou? M retire tout moun nèt sou wout mwen. Tout moun nèt jeneral. Nou menm tou? Ladan? M retire, mwen di w konsa se youn nan rezon m retire tout moun nèt, tout moun ki swadizan di zanmi, fan, whatever, moun li te ye a, m Non men nou menm nou se nouvo zanmi w. Tèlman l gen M pa gen gwo san, mes chéris, nou jis pale. Kiki, kòman w fè gen gwo san konsa? M pa renmen sa, M pa gen gwo san, ma chérie, m jis konnen ke m pa gen chans, epi that's it, gade Oh, nou, w ap gen chans avè nou. Kòman w ap fè, kòman w ap fè fè biznis nan kominote ayisyen an si w konsa? Exactement, il faut, fò gen pasyans, fò sanwont. Oh, Kiki. Ok, sa mwen menm. Mwen ton bagay sa, chérie. Balans mwen ye, boubou. Mwen radòt lè nan di balans m ye, scorpion m ye, m santi fò, e pwason m ye, m renmen bwè dlo. Eh, bay bullshit tande Kiki, bagay sa w pa regle anyen k serye nan lavi. Balans ou ye, ap balans la. Oh, gad jan Kiki gen gwo san. M pa gen gwo san, m jis di m pa fè l lakay mwen ankò, baby. Paske I know, like, se konsa ke mwen ye, pa gen anyen ke m ap antreprann pou m met konfyans mwen nan yon moun pou l pase byen. Si w pa fè l lakay la, w a fè l nan restoran m nan. E sa, tande byen, mwen di w konsa, se depi lontan m konn sa, like, pa gen anyen ke m ap fè pou m mete konfyans mwen nan moun pou l pase byen. Pa di sa Kiki, m pa jan de moun sa yo. E youn nan rezon, e youn nan rezon, whatever sa m ap, whatever sa m ap fè nan lavi pa m, depi w wè m gen moun avè m, li p ap byen pase. An ou pa ka fè yo pou kont ou. Ebyen lavi an di e pou kont mwen m fonksyone wi. Balans li ye pou kont li pou li ye. E sa fè w poko janm al fèl la, ou poko janm al reyisi fèl la paske ou e pou kont ou panse fèl. Mèsi De, mèsi pou òde a dear. Thank you my love. Paske se balans. Balansin pito. Ou pa sipoze panse negatif konsa non Kiki. Bestie l di e balansin li ye pou kont li. L ap balanse pou kòl Bestie. Mwen lè moun yo sou balansin nan son moun ki pou pouse do yo avan. Ap peze bagay yo. Tranble bay Brenda ou ka met nan. Lè moun yo sou balansin nan yon moun ki pouse do yo m ba yo pouse tèt yo pou kont yo. M ba yo pouse tèt yo pou kont yo. Yes. Toujou yon moun k ap pouse yo. W ap toujou bezwen quelqu'un dans la vie. W ap toujou bezwen yon moun. Il ne faut pas être comme ça, Kiki. Tu dois être patient. Gen gwo san konsa, okipe moun yo bò kote w la k ap ba w gaz tou. Yeah, moun sa yo, ou panse yo ta renmen wè bonè w ke nou menm. Bon, e nou menm detanzantan n a di Kiki, kilè w ap kòmanse biznis lan? E nou k best tou. E sa fè nou ta ba w konsèy pou nou di w vann yon bagay kòmsi. Lanse l pou wè konbyen moun nan kòmantè yo k ap la jou w ap lanse l la. Nou ta ba l konsèy pou nou di l vann yon bagay ki pa manje. Vann yon bagay pou le moman ki p ap ka gate. M fè yon bagay selon mwayen mwen. Mèsi pou òde a cheri. Vann yon bagay ki pa manje. Ou gen dwa pa fokis nan bagay manje pou l premye lanse biznis la. Nou tout nèt se manje. Paske bagay manje a Kiki li gen defisi ladan. Poukisa w pa vann yon bagay ou pa kwit Kiki? Y ap plis achte l nan men w lè w vann yon bagay ou pa kwit. Lè w poko gen gwo kòb w ap kòmanse yon biznis ou fè l a bagay manje paske jodi w leve la tout bagay yo pa vann pitit. Fò gen kòb pou rebalanse ankò wi. Bagay manje, ti kal kòb pa fè bagay manje, pa envesti nan bagay manje non. Men gon bagay ou kòmanse la pitit. Menm si l fè 4, 2, 3 mwa anndan kay la, l pap gate non. Poukisa w pa vann cheve Kiki? Poukisa l pa vann konprime m tande moun y ap di konsa si yo lage l anndan l lage l deyò a. Wi, poukisa w pa vann yon lòt bagay Ti bagay sa yo tou. Ou ka antre nan yo. Kòm ayisyen ye, yo toujou menm si y ap manje an kachèt nan men masisi, yo pa vle moun konnen. Ou konprann sa m di w? M pa renmen vann anyen frèt. Se pa frèt Kiki. Ok, konsèy, sa nou vle di w, e pa menm konsèy. Se yon lojik n ap fè ansanm avè w. Ou pral kòmanse yon ti biznis, se pa gwo, gwo, gwo mwayen ou genyen, se lanse w ap lanse. Nou pa ta vle w al lanse bagay la la, gade ou pa vann. Moun yo ipokrit Kiki. Yo ipokrit, Lè gade ou pa vann la, se yon defisi l ap ye. W al fè yon gwo chodyè ragou la epi w tande moun ap di, m ap vini, m ap vini, pyès moun pa met pye. You know? Mwen m ta pral chita manje ragou a Kiki. Yeah. M t ap chita sou chodyè ragou a m ap kriye. Sa konn ki m pran kou nan lavi sa pitit. Anben se sa k fè m di w. Enben se sa k fè nou pa vle w pran kou nan dènye esèy sa. Pou yon bagay ou ka mete l sou TikTok. Ou ka mete l nan TikTok shop. Epi pou l pa vann chè Kiki. Pou yon moun ap pa gen pwoblèm pou l pase achte l menm jan w wè m gen piman 8 dola yon moun pa pran sa yon big deal pou l sipòte m. Mwen fè bagay selon mwayen mwen Julie. Woy E Bondye. si l fout ret nan men w masisi ap fout ba w yon konsèy ap di w selon mwayen w selon mwayen w manje konn fèt a ti kal kòb. Bon zanmi w yo ki vin la. Paske selon mwayen mwen. Selon mwen. Manti non e parese w parese wi. Premye chodyè ragou w fè l kon l pa vann ou tou di w sa pa mache. Ban m met nan lavil. Ban m kase met nan men Besti. Jan Tati Janèt popilè, li vin a Dadou la, kantite moun pou yo ta fè m pa wè yo fè l, yo ta sipoze fè Bon yo pa menm pale de yo ankò le fè ke y ap fè yon bagay pozitif. Yo pa menm twò pale de lontan lè w wè tout moun se Janèt, Janèt, ou wè se menm bagay la ankò. Depi lè l ap fè biznis lan yo pa pale, ou wè e menm bagay la ankò. Yo konn ap di manje yo bèl tati Janèt bagay. Depi w wè l ap fè toune a la ki moun ou tande k pale de sa. Masisi gwo nen gwo tèt plat tèt laj sa. Mwen menm mwen te voye mari m al achte manje nan men l pou mwen. Ou konprann? Imajine w ap gade Dadou, Dadou la cha, Dadou, Dadou gen yon pakèt followers. Li ta sipoze ap vann la pou jwenn yon pakèt moun al sipòte l. Yo te konn ap di, oh w ap tapote, w ap tapote, w ap tapote. Kibò? Pou l pa tapote ankò, l ap fè ti manje l yo. Si, bon, si gen anpil moun ki t ale, yo ta sipoze poste videyo a. Besi, Yo pa sipòte yo vre. Besi, bon depi w ap fè biznis Tonya, menm tiktokè parèy ou, menm zen yo p ap fè avè w non, jis pou yo pa ba w vizibilite pou w pa vann wi. Yes. Kounya la y ap pale, y ap bay masi. Manti, men kisa masisi a bezwen fè Besi? L ap fin fè yon gwo kastòl bouyon, kon l pa vann li, li rele l di w biznis pa mache pou mwen, e sa k fè m te di nou m p ap fè biznis lan, epi l tou met bouda l chita yon kote. Li pa bezwen yon biznis vre pou l fè siksè ladan l. Wi, li pa vle yon bagay kòmsi E bon bagay vre li vle fè avèk yon detèminasyon pou l fè kòb met nan pòch li. Men, men, menm, menm di w li l menm. Gade menm, gade menm ou pa ka mete m atè nan live lan. Ou ta fè ragou. Mete m atè m pral nan live pa m al jwe. Ou al fè ragou, ragou, ki ragou l te ye la pitit. Ah. Se klè Ayisyen te renmen masisi, yo t al manje ragou a. Men mwen m pap manje, mwen m pap manje ragou nan men masisi. Tonnè boule m menm nan live an masisi, mwen m pap bwè dlo ragou nan men masisi. Men bagay la yon dlo bouyon li ye masisi. Mwen m pap bwè dlo bouyon nan men masisi. Mwen menm nou kare, nou pa ka gon zanmi pou n ap mete l nan move chemen. Pa mete w nan fo, fo ilizyon pou n ap ba w manti. Kite l eseye baby. Nou vle l eseye a yon bagay ki pi bagay. Kiki, vann cheve Kiki. Chèche yon bon selè, vann bon cheve. M pa vann cheve. Ou pa vann cheve? M ap mete l, si m vann li. W ap. Mwen masisi salopri sa. Wildes la vin fè ragou a la. Oh, sa vle di Mana te gentan konn zen an. M pa vin fè l kot Julie ankò. Wi, Mana te gentan konn zen an. Li pa vin fè l ankò. Mana li di l pa vin ankò. Oh, genlè mwen pat konn zen. Paske paske ou di ou fè kòmsi ou pat konnen si m tap vin, ou fè kòmsi ou pat bay bagay. Ah, Kiki e jwe m ap jwe avè w. Kiki, lò w di live tou, m panse aprè live la w ap rele Julie pou m planifye. Non, m te gentan rele Julie depi avan live la, m te gentan rele Julie. Depi avan live la, m te gentan rele Julie. Kon moun ki di pou Kiki vann mimosa. Sa k mimosa? E pa ti bagay farin di yo. Mimosa bagay di lè w kase yon Ti bagay farin di. Deyou mèsi pou òdè a cheri. Kiki, fò gade sa, fò gade wè masisi ap vann yon piman la yo pa achte l. Ayisyen pa achte bagay manje nan men masisi. Pase lè nou fin fè bagay nan tou bouda nou se amen nou lave kaka. Bravo non cheri, lè m te konn ap fè konfiti pou vann nan, m te konn vann li wi. Konfiti son lòt bagay. Konfiti son lòt bagay. Se manje l ye. Ou pa plede. Kiki m rayi sa wi, ou pa konesè tout bagay non menn. Kisa? Bon se manj, bon m di w lè m te konn ap vann Nou nan biznis la, nou gen preske 1 an, 2 zan nan biznis, n ap pale bon bagay avè w, menm ou tou fè drama. Non, mwen pa, mwen pa, mwen pa, mwen pa, mwen pa fè, mwen pa, moun ki di konsa epi m pa, epi m pa kenbe l lan, m pa kenbe l ankò paske moun, moun TikTok, ki pa rago, m pa pale de, m pa pale de konfiti. Moun TikTok fè konnen yo wi, li vann twò chè, li twò sesi, twò sa, twò bò. E sa fè m pa kontinye avè l. Men m te konn vann li. Konfiti an te pi bon. Vann konfiti a manba. Achte kès manba an gwo mete yo nan TikTok shop wap jwenn moun sipòte w. Non, m achte kès, whatever sa m ap vann ki se ki gen rapò a manje, mwen k pou fè l. Anben fè, anben wa, kite l fè ragou a cheri. Kiki achte tikè l la epi fè di ragou ap tèl lè, epi l achte tikè a. E youn nan rezon m te di konsa ke m t ap fè l lakay li an pou m konnen ke pou m wè kòman kòman l t ap sòti. Alèz, alèz. Non, m p ap fè l, non. Non, vini, vin fè l, vin eseye. E nan bon sa, ban m ba w, ban m ba w, ban m ba w. Talè m pral di sa nou pral kreyalize mwen k fè l pa fè komès la. Talè, non e pa gwo san, e pa, non e pa gwo san, e pa gwo san, e pa gwo san, e pa gwo san. Non e pa gwo san, e paske w pa konnen, e nan, whatever, whatever sa m di m ap antreprann. E nan konsa m te m toujou jwenn m toujou jwenn sipò. Aprè sa kou m deside pou m fè l vrèman vre, tout moun vire do ban mwen cheri. M pa vire do ba ou non. Vire do ban mwen nan dènye lè. Sa yo k vire do bay tèt ou la wi. E tchaka mayi pito. Non, m ap jis chache yon lòt lokal pou m fè l, se sa m di mon amour. Non m pa vire do ba ou, lè kounye a lè w al fè l nan lòt lokal la l pap bon pou mwen. M pap ka ba w ti pwomosyon an. E tchaka mayi pito. Ti kliyan griyo m yo la, ti kliyan bouyon m yo t ap byen pran ti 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 ragwa m t ap byen ede w fè l. Fè tchaka pito. Menm nan cheri m sezi m pa gen chans pou ou. Fè tchaka. M pa renmen sa non Kiki. Ou pa ka fè akasan pou vann, pa galon pou voye ale. Tchaka t ap bon tou wi. Moun yo ba e bon manje yo jwenn fasil. Wi, konnen yo renmen bay lwa manje. Yo renmen. Oh, kòman bay lwa manje? Tchaka e pale ap bay lwa manje, besti. Oh non, man, tchaka se yon manje ki nan kilti nou, gen pakèt Ayisyen k renmen l. M ap met mayi a bouyi depi avan l sot nan lòt state li ye a sèlman. Marinad a sòs. Jezi mesye sa Bondye, sa m ap fè avè sa? Lè bagay sa yo moute nan tèt mesye a, se detounen. Oh, m t ap achte Bon marinad a sòs la. A vle di ti biznis marinad a sòs m pral lanse a la, nou gentan vle pran l nan men m. Ah, ou gentan fè l? M te gentan konnen se yon bann trèt nou ye pou m pa fòk sou afè nou. Ah, nou gentan ap fè marinad a sòs la? Waw! Sa vle di n ap tande moun, n ap tande moun k ap sot bò isit. Mèsi pou òdè a cheri, mèsi baby. Nou gentan te anvi fè l. Epi fè l, fè l cheri, fè l. Ti marinad a sòs la m di m pral lanse la, m pa la besti, m nan telefòn. M di besti m pa anwo, m pa anba, m pral fè marinad a sòs. Yo mechan besti. Mèsi pou òdè a baby. Menm si marinad mwen yo gen de kòn pye yo long, sa pa anyen, moun nan ap kenbe l nan pye. Mèsi. Moun nan ap kenbe marinad la nan pye, l ap pase l nan sòs la. Kiki! Nou pral fè yon apèl konferans mwen menm besti pou nou chèche bagay la pou vann. Wi Kiki. Kiki. Ou pa ka vann pwoteyin, ou pa wè jan Estelle ap fè anpil kòb nan pwoteyin la. Nou pap bay, dayè m gon ide k monte nan tèt mwen la men m pap bay Kiki live pou lòt moun pa vòlè l, m panse nap pale sa pèsonèl Kiki. Mwen menm mwen vle w antre nan biznis mon amour. Mwen vle nou tout la nan team 3 sa la, nan 3 mousketettes sa la ap fè biznis. Men m pa vle al fè yon bagay, paske mwen menm ou konnen m renmen trip sou moun. Depi bagay la pa bagay map monte live m ap. Besti ap rele m nan apèl, lap di Besti. Wi. Bal di m like e konsa m ye e m pap ka enpeche m trip sou ou. Se sa k fè. Enterese l fè yon bagay ou pa konn masisi a depi l pa vann l ap lave bouda nou byen lave epi l Enben se sa m pa vle a wi, e sa m pa vle a wi. Li di l fè depresyon. Moun yo trèt besti, moun yo trèt. W ap mande si yo trèt? Moun yo trèt. Mwen menm lè m fenk vini ansanm avèk Koko Diacha la. E grenn mete nan bouda m wi. Yo gentan di yo, bon, yo te gentan gen, yo tout te doktè bòbòt. Yo chak ki m wè ki pale de pwodwi m nan, m fout li mon balèn nan bouda yo. Annapre m wè yo retire videyo yo bak. Chak pa ki pale de pwodwi a, m fout on balèn nan bouda yo, m mete yo anfas Sentàn. Lè m gade m wè yo tout fin retire videyo. Lè konsa sa w tande a m fè ti kòb mwen avèk pwodwi m mwen bagay. Sinon, sinon. Epi depi yo ap vann yo di bagay la pa bon. Lè yo pa ka Wi, yo gentan wè tout maladi bagay la te ka bay. Depi son ti nwa w vin avèl. Kiki pap konprann. Lè m fenk kòmanse nan piman, gen moun ki achte piman, ou konn sa yo fè, yo mete bè anndan l. Yo te fè yon pakèt videyo ban mwen la, kote sa k vole, m tande l vole nan zye yo, patati patata, e pa de bagay. Ayisyen trèt, yo pa sipòte ayisyen parèy yo vre. Men se ou k pral konnen w ap vann yon bagay ou mete grenn nan bouda w. Wè jan m ap souke yon piman besi, wè jan m ap souke l? Èske w wè jan m ap souke l? Pou m montre w kòman ayisyen mechan. Men ou menm k ap di l ap vann nan men ou se premye moun ki pa t sipòte l. Èske w wè l vole? Non.